Voilà, doktè Georges Michel, bonsoir. Bonsoir, Gary Pierre Paul Charles. E doktè, e nou nan imbroglio politik, nou menm, nou se de jounalis k ap poze kesyon, evidaman nou ka gen de pozisyon, men nou pa gen de pozisyon sou sa pou le moman, paske nou ta vle konprann dabò. Èske manda prezidan ap fini 7 fevriye 2021 ou 7 fevriye 2022, kòm ou te travay nan konstitisyon an, ou menm ou se yon istoryen, konstitisyonalis, etc., di nou apwòch pa w, èske apwòch pa w la se yon apwòch syantifik ou politik? Mwen menm, m pa ni an favè Jovenel ni kont Jovenel. Mwen konnen ke yon manda prezidansyèl nan kèlkeswa peyi sa a, li kòmanse jou ke w prete sèman. E m aprann nan aritmetik ke 17 plis 5 egal 22. Prezidan Macron montre an 2017 ke genyen yon manda 5 an lan men l, l pral ale an prensip an 2022. Prezidan Trump monte an 2017 tou, men avèk yon manda 4 an, l ale an 2021. Nèg yo t ap negosye avèk prezidan Jovenel Moïse pou te rakousi manda l a 4 an pou l ale an 2021. Negosyasyon sa a pa abouti, donk mwen panse ke 17 plis 5 egal 22. Se an 2022 pou l ale. Mwen menm, m p ap rete pou m kreye de diskisyon bizantin pou m diminye sou manda prezidan an. Si gen yon bagay mwen regrèt nan konstitiyant la, se ke m pa t vote yon manda 4 an, paske deja manda 5 an twò long. Se sèl erè, sèl bagay m repwoche tèt mwen, ke nou pa t rete lan chak 4 an pa gen double. E deklarasyon w fè a se yon pwendvi ou di mwens se yon bagay syantifik ke w fè a? Bon, mwen menm mwen wè se sa ti tèt mwen ban mwen, m ka twonpe m wi. Men mwen menm m dakò avèk moun ki di se 2022. Se sa k pi lojik. Gon prensip an dwa, m p ap sonje fòmilasyon l egzak, ki entèdi w entèprete yon tèks jiridik pou ba l yon entèpretasyon pèvès oubyen absid oubyen pou fè l di sa l pa di. Men, se sa w aprann lekòl de dwa. Pwofesè Georges, ou di ke se lojik, sètadi yon prensip aritmetik mete l egzakteman an 2022. E atik 134.2 an, èske sur le plan juridique ou pa eseye gade l, gen de lòt moun ki fè dè analiz ki. Alo? Manda yon nèg kòmanse jou l prete sèman. 134.2 pa ka di le kontrè. Ou pa ka fè 134.2 di le kontrè. Non, se pa mwen ki fè l di l, li pale de censé avoir commencé l'année de l'élection. Èske la a pa gen yon pwoblèm oubyen o nivo dè entèpretasyon? Eleksyon an finalize an janvye 2017. Wi, wi. M pa kwè se atik orijinal konstitisyon an non, nou pa t ap janm di yon bagay konsa. Sa se bagay amandman fo mamit Martelly yo, les amendements frauduleux qui n'ont pas été discutés et qui ont été falsifiés. De toute façon, e atik sa a pa kab jwe paske ou pa ka regle avèk presizyon kilè manda a kòmanse. Manda a kòmanse lan yon prestasyon sèman. Si prestasyon sèman an fèt lan ane eleksyon pou konble yon vakans, sa se yon lòt ka de figi. Men te gen prezidan pwovizwa e Privè remèt pouvwa le 7 fevriye 2017. Donk Jovenel Moïse pa ka gen yon manda k kòmanse sou Privè. Li pa fè sans ditou. Se yon entèpretasyon absid. Ok, mentnan, Kisa w panse de deklarasyon Madam Manigat ki fè yon analiz de yon ansanm de chèf deta ki pa fin fè manda l, epi li panse li menm ke se 2021 pou prezidan ta ale, 7 fevriye? Madan Manigat se yon fanm politik, li gen ajanda politik li. Mwen menm m pa politisyen. M pa gen anbisyon pou m prezidan, ni pou m senatè, ni pou m depite. Donk, Madan Manigat se yon konstitisyonalis, se vrè, mwen respekte sa. Men l se yon fanm politik tou, sa diminye enpak sa l di an matyè konstitisyonèl paske l pa net. Li gen ajenda politik li. Fò w pa melanje la konstitisyon e la politik. Se de bagay diferan. Youn pa melanje ak lòt. Men pwofesè. Se sa k fè mwen oblije fè trè atansyon pou m pa melanje wòl yo. Pwofesè, Madame Manigat a fait une analyse au regard de la Constitution e l gade lalwa. Donk ou menm pozisyon pa w lan au regard de kisa ou genyen? Mwen gade la lojik, mwen menm. Ou pa pran yon kiyè manje pou foure l nan tou nen w. Il est écrit, le sabbat est fait pour l'homme, pas l'homme pour le sabbat. Théodore Roosevelt di w konsa, les constitutions sont faites pour les hommes, pas les hommes pour les constitutions. E lan tout lekòl avyasyon, paske m se yon ansyen pilòt, jou w chita lan avyon an premye fwa pou premye leson, yo di w use your judgment. Paske si w pa sèvi a jijman w, avyon ap tiye w. Si l pa tiye w jodi a, l ap tiye w demen. Si l pa tiye w demen, l ap tiye w lan yon mwa, men l ap tiye w kanmenm. Donk, ou ka fè diskisyon bizantin ak kazistik otan ke w vle, tèt kale, ale pou vini. Ou p ap janm dakò. Yo rele sa les discussions byzantines. Donk, Mwen menm, se pa konsa m wè l. Wi, ou panse ke l t ap mye si nou ta eseye analize kesyon fen de manda prezidansyèl lan an faisant des logiques e pa tèlman ale nan liy konstitisyon. Absoliman, lojik. Il faut interpréter les textes à la lumière de la logique. Et non à la lumière de la loi. Se sa le dwa montre w lan lekòl de dwa. Li di w konsa, interpretandus est textus ut valeat quam ut pereat. Fò w entèprete yon tèks pou fè l viv, pou pa fè l peri. M pa gen fòmilasyon latin nan egzak nan tèt mwen, li long. Memwa a kòmanse bese, se pa sa l ye ankò, men m sonje bon prensip la kanmenm. Ok, dakò. Mentnan, y ap pale de refòm konstitisyonèl, èske pou ou pou yon nouvèl konstitisyon oubyen pou yon lòt amandman? Menm si se ta yon nouvèl konstitisyon, se pou l ta respekte les formes de la constitution de 1987. Gon konstitisyon an vigè lan peyi a, ou pa ka chanje l jan w vle. Menm si w rele Jovenel Moïse, menm si w rele Pap Franswa, ou pa ka fè sa. Ok. Kijan pou yo chanje konstitisyon an si y ap chanje l? Sa pou yo te fè lò te gen lejislati, se pou yo te entwodui yon deklarasyon damandman. Pèsonn pa okipe sa, yo okipe y ap goumen, y ap kraze chèz ak biwo lan palman, y ap fè tenten, olye yo okipe bagay serye. Se nouvo lejislati yo la ki gen katran pou l travay sou de bon amandman. Nou bezwen de bon amandman. M ap mande bon amandman a konstitisyon depi 1992, sa fè 28 an. M pa mande ni amandman Preval, ni amandman Martelly, ni amandman Tardieu, ni amandman ki ke se Dio, ke se Kwann. M bezwen moun chita pou wè kote konstitisyon an bezwen yon retouch, kote gen de blokaj, kote bagay la pa mache, pou yo ranje l, pou yo eksplike sa nan radyo, nan televizyon, eksplike sa a pèp la, e mande palman an pou vote amandman yo. Se sa pou yo te fè. Preval fè yon amandman bouyi vide, Martelly kouri andose l, Martelly te nan konbinezon an tou pou te fè amandman fo mamit. Non sèlman Preval falsifye amandman yo, men Martelly voye 2 moun nan palman al fè 30 falsifikasyon nan amandman. Fo fo siyati, tout bagay sa yo, Martelly pibliye yo kanmenm. E misye kontan tèt li. Ou vin gen yon sitiyasyon kote ou gen 2 konstitisyon nan peyi a, yon konstitisyon fransèz ki swadizan amande e yon konstitisyon kreyòl ki entak. Pèsonn pa di sa. Sa pa deranje pèsonn. Tout moun ap repete kouwè jako repès, konstitisyon amande, konstitisyon amande. Nòmalman, prezidan Jovenel Moïse te dwe mande palman k ap vini an pou retounen sou amandman Martelly yo pou retire peyi a lan ilegalite, amonize 2 tèks yo, kreyòl, fransè, e vote bon amandman, vote amandman ke peyi a bezwen. Si prezidan Jovenel Moïse ta fè yon komisyon pou rekòmande dè amandman pou pwochen lejislati a, m ap aksepte manm yon komisyon konsa. Paske se sèl vwa k posib. Otreman, se peyi a y ap mennen nan avanti. Lò prezidan Jovenel Moïse ale, li pral ansanm ak konstitisyon pa l. E gouvènman k pral monte, li pral fè konstitisyon pa l menm jan ak Duvalier ad infinitum. E ou gen anpil chans pou w atrape yon rejim otoritè kouwè nan peyi Lafrik yo, kote prezidan afriken yo ap chanje konstitisyon pou ret sou pouvwa, pou ranfòse pouvwa yo. Bagay la ap fèt la a, chez nos cousins africains. Ok, Doktè Michel, donk m konprann ke w rete atache e a pwosedi yo, si toutfwa yo ta vle. M atache a prensip. A prensip. Mwen menm m atache a prensip. Konstitisyon 87 la pa enterese m pase sa. M atache a prensip, m ap toujou defann prensip. Se prensip ki pwoteje moun. Depi w vyole prensip, w ap peye l. E ou pral fè dega, ou pral fè malè toutotou w. Men, e prensip sa yo ke ou ret atache avè yo an se ki a trè a konstitisyon an, e pouvwa, e opozisyon an, se pa sa k nan ajenda yo. Dayè, pouvwa a li menm, li bezwen fè refòm konstitisyonèl, menm jan opozisyon an tou bezwen fè yon tranzisyon pou l ka chanje konstitisyon an tou. Oh wi, opozisyon an bezwen yon tranzisyon san fen. Ou gen yon peyi la Somali ki jete yon prezidan an 1991, jeneral Mohamed Siad Barre. Depi 91, depi 29 an, pa janm genyen yon gouvènman definitif. La Somali an tranzisyon depi 29 an. Se sa moun lopozisyon yo bezwen pou yo tyatya lan aparèy leta, tyatya lan konstitisyon an, e pou yo pa fè eleksyon. Si w kite sa fèt, Prezidan Jovenel Moïse se dènye prezidan ayisyen k ap fè manda l avan trè lontan. Ou p ap gen eleksyon lan peyi a avan trè trè lontan. Pwofesè Georges Michel, talè an ou te gen yon reyaksyon, men m pa konnen si se mwen menm ki twonpe m, sof ke lè katran pase a la faculté de droit, tout pwofesè dwa konstitisyonèl mwen yo, yo pa t janm di m ke m kapab entèprete tèks yo sitou, piske la nou an dwa konstitisyonèl avèk lojik. An dwa konstitisyonèl, tèks yo, lalwa se lalwa. M pa konnen si se mwen ki bliye oubyen si ou kab eseye pli klè. Monchè, gen de prensip de baz. Ou pa fèt pou bay yon tèks jiridik, kèlkilswa, an dwa konstitisyonèl, dwa administratif, dwa sivil ou ot, ou dwa di travay, yon entèpretasyon absid. Ou pa gen dwa sa. On est d'accord. Mais avec la logique, c'est un peu. Nul n'est censé s'enrichir sans cause au détriment d'autrui. Se pa yon bagay ki ekri nan yon tèks jiridik. Se sa yo rele les postulats du droit. Présomption d'innocence se postila. Gon pakèt prensip de dwa de baz. Se sa mwen menm m t aprann nan lekòl de dwa, m te pase lekòl de dwa tou. E se sa Mèt Chantal Hudicourt Eval, kòlèg mwen nan Konstityant, te di m konsa ke si yo pa ekri ase liv sou les principes fondamentaux du droit. Paske se pa des choses qui sont textuelles, se de bagay ki dekoule dirèkteman de la logique et du droit naturel. Kon di Mèt Constantin Marapol défunt, le droit c'est la logique codifiée. Pwofesè, yo di mwen ke pwoblèm ki genyen an, se pa konstitisyon an, se nou menm, paske konstitisyon an ap toujou la pou nou. Attendez. Je n'entends pas. Pwofesè Georges Michel, yo di mwen konstitisyon yo toujou bon, se nou menm ki gen pwoblèm. Ah wi, sa se vrè. Nou, konstitisyon yo toujou akseptab. Se nou menm ki fè politik kankou yon bann koken. Se pou n fè politik mwens an koken. Nou se yon bann koken. Sa m di l, m di l nèt, tout, ke se swa opozisyon, pouvwa, se pa sa yo ki la, sa k te la anvan yo, sa k pral vini. Se koken nou ye. Se pou n sispann fè politik an koken. Ou ka fè yon deba fas a fas avèk Madan Maniga pou evoke tèz lojik ou a, epi pou n fè. Madan Maniga, Madan Maniga se fanm politik, mwen menm m pa òm politik. Ke Madan Maniga degaje l avèk ses confrères politiques. Men entèvansyon w nan li pa tente de politik pa rapò avèk tout sa n ap swiv la yo? Non, m pa, m se yon nèg ki net, m se yon nèg ki endepandan, m se jounalis. Le journaliste ne doit jamais confondre son rôle avec celui de l'homme politique. Sa se yon prensip de baz yo montre w nan pwofesyon an. Gary Pierre Paul Charles ka konfime pou mwen, nenpòt jounalis ka konfime pou mwen. Fò w ret lan wòl ou. Fò w gen rezèv, fò w trè pridan nan sa w ap di, nan sa w ap fè. On ne peut pas faire une chose et son contraire. Men yon bagay ankò pou w aprann nan lekòl de dwa ki pa ekri okenn kote. Se yon prensip non ekri du droit. Pwofesè, ban m mande w, genyen pwendvi 7 fevriye 2021 an, genyen 7 fevriye 2022 a. Piske sa kapab bay yon kriz politik, kounye a m ap fè apèl a lojik panse w. Kisa w panse ke 2 gwoup antagonik sa yo ta dwe fè pou evite sitiyasyon kawotik w ap pale la? Lò yo t ap fè peyi lòk, yo pa t ka antann yo. Donk, m pa panse ke se kounye a yo ka antann yo. Nou rive nan yon sitiyasyon bloke. M pral di yon bagay ki trè tris la, ki tris anpil, sa fè m prèske kriye kòm Ayisyen. Malerezman, se blan k pral tranche sitiyasyon an. Malerezman. Se sa m wè. Gon faz fab de La Fontaine ki rele le chat, la belette et le petit lapin. Kote belèt la ap goumen avèk lapen an, finalman y al kot chat la ki mete yo dakò, l manje youn ak lòt. Gripemino le bon apot, le chat, la belette et le petit lapin. Se nan sa nou ye la. Mèsi bokou, pwofesè Jean Michel. Paske yo p ap antann yo, youn p ap kite pou lòt. Mèsi anpil pou sa n te pale a. Trè byen. Mèsi. Donk, nou sot tande pwofesè Georges Michel ki t ap pale avèk nou de konstitisyon an, li menm.